Lendi 22 jen 2020, zanmi toupatou nan mond lan, gwo bonswa pou nou tout. Se premye nimewo jounal San Fòs Kote ki rantre lakay ou pou semèn nan. M ap pwofite fè n konnen nou nan 174èm jou pou ane 2020 an. Donk, sa vle di ke nou rete anviwon 192 jou avan nou rantre nan yon nouvèl ane e ki ap 2021. M ap salye redaktè an chèf mwen, nou vle pale de Nixon Deneus ak tout ekip lan. Séjour Gérald Benson, Ronald Guériné, Exantus Jean, Médée Junior, Khalifa Lesage, Lubin Wendel, Doriska Kenderson ap fè tout mannèv teknik yo. Epi nan mikwo a pou pote jounal sa pou nou, se zanmi nou, sèvitè nou, Dany Michel. Enfòmasyon k ap domine aktyalite a pou jodi an, gen prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, nan yon arete li pibliye nan jounal Le Moniteur ki date lendi 22 jen 2020, enben li fè konnen l bay gras prezidansyèl ak anviwon 413 moun ki te nan plizyè prizon e sou tèritwa e nasyonal la. Selon arete sa a, gen anviwon 38 moun ki te nan prizon e sivil Senmak, men pami yo, e gen yon sèten de Nelson Joseph. Bon, nou pa konnen èske se yon erè ki pwodui, men nan sans sa, n ap gen e kòm envite jounal San Fòs Kote nou jodi an, se kolaboratè nou, Nelson Joseph, nou konnen k ap travay nan radyo Tèt a Tèt. Nan vil Senmak, gen plizyè jèn gason ak jèn fanm ki fè pati asosyasyon sa yo, tankou Asire, Tanbou Pale, Asosyasyon Inivèsitè ak Inivèsitèz Revolisyonè ak Mouvman Revolisyonè pou Liberasyon Mas yo, Morelim, enben yo te patisipe nan yon mouvman bat tenèb ki reyalize devan lokal Unibank lan ki nan ri Supri Laurent nan vil Senmak, jounen lendi 22 jen 2020 an, nan lide pou kapab pwoteste kont responsab transfè k ap remèt yo an goud lajan fanmi yo voye ba yo sot nan peyi letranje. Epi gen plizyè ti machann nan mache kominal Senmak ki pa sispann plenyen de sitiyasyon ekonomik difisil peyi a twouve l jounen jodi an. Kèk nan yo eksplike sitiyasyon sa lakòz pri pwodui premye nesesite yo pa janm sispann ogmante. Lòt enfòmasyon nan jounal lan se Mèt Israël Charles ki se ansyen jij de pè nan komin Senmak, ansyen sibtiti pakè Senmak, ebyen li rive mouri swit ak yon maladi li t ap soufri depi kèk mwa, selon yon nòt batonye avoka Senmak lan, Mèt Carl Henry Volméus pibliye. Majistra kominal Monwi a, Blaise Elysée, resevwa plizyè katouch nan sware samdi 20 jen 2020 an, pandan l te akonpanye avèk yon patwouy polisyè pou l ta kapab trake kèk bandi k ap simen latwoublay nan komin lan. Nan yon konferans li bay ayè dimanch 21 jen 2020 an, ekip politik ansyen depite Samuel D'Haiti eksprime enkyetid yo genyen fas ak ogmantasyon ensekirite ki genyen nan Vale Lartibonit lan, kote bandi avèk zam ap fè lapli e lebotan dènye tan sa yo. Rodson Lorja, ki se youn nan responsab kominikasyon èks palmantè e premye sikonskripsyon Senmak lan, mande ki wòl CSPN ap jwe nan peyi an. Nan sans sa, n ap gen pou n swiv yon repòtaj avèk kolaboratè nou, Nixon Deneus. Nan kad mobilizasyon yo deklennche pou fòse Ministè Ledikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl, MENFP, asime responsablite l, ansyen anba Latibonit yo òganize yon sitin devan biwo distri Senmak lan wikenn pase a. Ansyen sektè piblik yo ki te jwenn sipò plizyè direktè lekòl prive mande pou responsab yo nan ministè edikasyon nasyonal reponn ak pwomès yo te fè anseyan yo, tankou lèt nominasyon, pèman aryere salè, kat asirans, pou n kapab site sa yo sèlman. Mèsi Khalifa, se kèk pami enfòmasyon n ap gen pou n devlope nan jounal San Fòs Kote n ap tounen. Sitwayen, si w gen plis ke 40 an, ou kòmanse pa ka pipi, w ap pipi san, ou gen enfeksyon san rete, pwostat ou pou al tcheke. E se yon doktè iwològ ki jere maladi sa yo. Ou pa gen andirans, w ap fè bèk atè, donk ou pa sikonsi. Se doktè iwològ la pou jwenn. Ou gen pwoblèm nan senti, pwoblèm nan peni, doulè nan de boul yo, maladi pyè nan ren, se domèn doktè iwològ la. Yon doktè iwològ se yon spesyalis nan maladi ren, maladi pwostat, enfeksyon pati jenital gason, elatriye. Avèk yon aparèy ekografi, l ap analize ren ou, pwostat ou pou gade si pa gen kansè k ap devlope. Doktè Manrico Félix, iwològ spesyalis lan, ap tann ou nan vil Senmak, nan konplèks medikal Damoclès Calix ki chita kò l anfas lopital Sen Nikola Senmak la, tou prè lekòl Jòj Angus la. Rele pou enfòmasyon nan 41 58 80 80. Tande byen wi, 41 58 80 80. Doktè a vin nan vil la pou l bay lagerizon. Ey. Ey, Andy, ki bò w ap bay la a? Ah, monchè, ou konnen m gen famasi a la, m pral Pòtoprens la, m pral achte medikaman an gwo. Ho, kisa? Enben, ou pa alapaj, ou pa konnen kounye a sou chemen 9 la, anfas konplèks Gran Jewova a, gen FM Depomed. Nan FM Depomed, yo vann medikaman ak materyèl medikal. Kounye a, famasi, lopital, sant sante yo, yo tout yo gen kote pou y al achte medikaman an gwo. Tout kalite medikaman. E sa k pi bèl lan, w ap jwenn tout kalite materyèl medikal pou sèvi. Si w bezwen fè kòmand pou kantite medikaman w ap bezwen an, rele FM Depomed nan 48 17 60 60, ou ka rele sou li, ou ka ekri sou WhatsApp ak 43 79 60 60. FM Depomed parèt, li chanje bagay yo. Afè kesyon al Pòtoprens, monte Sendomeng al achte medikaman an gwo a, sa fini gras ak FM Depomed. FM Depomed, se depo ki vini pou sove lavi moun. Alon bèl bagay lè se yon fi k ap pran swen w. Doktè Darline Cherilus wè tout pwoblèm sante k gen nan tout Latibonit lan, li vin ak klinik medikal Cheda. Klinik medikal Cheda tou gen famasi l, li tou gen laboratwa l. Sa vle di, depi w vin fè konsiltasyon, w ap jwenn tout afè w la pou la. Konsiltasyon jinekolojik pou ou menm ki gen enfeksyon vajinal, kis nan ovè, swivi gwosès, planin familyal, etc. Nan klinik medikal Cheda, yo fè konsiltasyon jeneral pou ou menm ki fè maladi tankou sik, tansyon, enfeksyon respiratwa, sa vle di lè w ap touse anpil avèk lè w gen difikilte pou respire. Timoun, granmoun, jèn moun, Doktè Darline Cherilus ap tann nou nan klinik medikal Cheda. W ap jwenn bon jan enfòmasyon sou kijan pou manje e kijan pou ka pèdi pwa. Gen yon swen dirjans ki ouvè 7 sou 7. Pou enfòmasyon, rele klinik medikal Cheda nan 44 08 95 23, 32 06 21 17. Ou ka pase nan klinik lan nan Fleranso, nan nimewo 52, tou prè lekòl Sen Jòj la. Klinik medikal Cheda, la garantie de votre santé. Yon lòt fwa, bonswa Kalifa, bonswa tout moun. Byenvini nan devlopman jounal 100 fòs kote. Pou jodi an, nou konnen ki se lendi 22 jwen 2020, yon jounal ki pase di lendi o vandredi sou radyo Max FM 104.5 lan. Nan vil Senmak, jan ke nou te anonse l nan gran pwen yo, gen prezidan repiblik lan Jovenel Moïse nan yon arete li pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur ki date lendi 22 jwen 2020, enben li fè konnen li bay gras prezidansyèl ak anviwon 413 moun ki te nan prizon nan divès sant kaseral sou tèritwa nasyonal la. Nou gen avèk nou an liy ansyen kolaboratè nou ki se aktyèl jounalis radyo Tèt a Tèt. Nou vle pale de Nelson Joseph. Nou wè non l soti pami 38 moun ki te nan prizon nan vil Senmak ki jwenn gras prezidansyèl. Nelson, bonswa. Bonswa, se avèk anpil plezi resevwa w nan jounal 100 Fòs Kote. Bonswa Dany. Donk, kòm ou di l deja, mwen se ansyen kolaboratè. Bon, m te ka di ke m t ap travay nan radyo Max e aprè radyo Max, m kite Max, m al nan radyo Tèt a Tèt. M rele la Dany, se pa enkyetid, m pa enkyete, men se sèlman ou konnen nan peyi Dayiti, ti bagay ke w neglije a, ti bwa w neglije a, se li k ap pete je w. Gon pwovèb ayisyen ki di l konsa, se sa k fè m oblije pran mikwo radyo Max aprèmidi a pou m kapab pote yon eklèsisman. Nan dekrè ke prezidan an soti a sou kesyon de gras prezidansyèl la, gon ansanm de moun ke yo grasye, sitou nan vil Senmak, gen 38 moun ke yo grasye nan prizon sivil Senmak. E nou konstate ke m wè gon yon sèten de Nelson Joseph ki sou lis la. E n ap di ke avèk tout oditè k ap koute Max la, Nelson Joseph k ap pale la, li pa ko janm pase menm yon minit nan gadavi, vwa nan gran prizon Senmak. Piske gen plizyè Nelson Joseph ki egziste, m ap redi l ankò, Nelson Joseph sa a, mwen fèt 9 fevriye 79, mwen fèt nan komin Tit Rivyè Latibonit, mwen rantre Senmak an 93 e mwen se jounalis, mwen fè tout klas mwen nan lise Sténio Vincent apre ke m te fin soti andeyò an 93, mwen rantre Senmak, mwen vini nan lise Sténio Vincent e se la ke mwen fè de sizyèm a la filo. E Nelson Joseph sa k ap pale a tou, li te fè etid inivèsitè li nan UMLK, nan UMLK, nan inivèsite ki te nan ri Chavann nan. Donk se, m te aprann jounalis an 2000, an 2017, an 2000, an 2007 ou 2004, je ne sais pas, men m kwè se an 2007 ke m te aprann jounalis. E mwen vin jounalis depi lè a, se te nan Esplaj ke mwen te aprann jounalis. E m ap di moun yo, si nou wè gon non Nelson Joseph sou yon lis konsa ki gen 38 moun ladan l, nan moun prezidan grasye nan Senmak, nan prizon sivil Senmak, se pa Nelson Joseph ki jounalis radyo Tèt a Tèt la. Se eklèsisman sa a ke m te vle pote, zanmi m Dany. Dakò, Nelson, byen avan ke w ale, ki swivi w fè aprè sa? Bon, m fèk wè l, m fèk wè l la kounye a, li nesesè mwen menm nan refleksyon m ap fè la kounye a pou m konnen, m ap reflechi pou m wè sa m dwe fè, li, e kounye a nan refleksyon ke m ap fè a la, m ap oblije al ekri yon lèt pou m kapab pibliye l sou rezo sosyal yo avèk kèk jounal swa nan tout peyi a pou m fè konnen ke Nelson Joseph sa ke yo wè nan lis moun prezidan grasye a, li pa janm nan prizon menm pou yon fwa, menm nan rèv, Dany. Ebyen dakò, mèsi Nelson pou presizyon yo. Mèsi Dany. Donk se te avèk nou medam mesye Nelson Joseph nou konnen e ki se ansyen kolaboratè nou isi nan radyo Max FM ki se aktyèl jounalis radyo Tèt a Tèt 102.9 lan espesyalman emisyon Koze Peyi m. Donk menm jan nou t ap di l la gen prezidan repiblik lan li bay gras prezidansyèl avèk anviwon 413 moun. Sa vle di ke se moun ki gen plizyè lane nan sant kaseral oudimwens nan divès prizon sou tèritwa nasyonal lan, selon arete sa a toujou. Gen anviwon 5 moun ki libere nan vil Kap Ayisyen, gen 5 moun egalman pou Koto, e answit gen 90 moun pou Jeremi, gen 30 moun pou Okay, gen 25 moun pou Pòdepè, gen 9 moun pou Kwadèboukè, gen 27 moun pou Fòlibète, gen 20 moun pou Aken, gen 15 moun pou Ansavo, gen 5 moun pou Gonayiv, gen 29 moun pou Jakmèl, gen 51 moun pou Mirebalais, gen 31 moun pou Pòtoprens, genyen 26 moun pou Grand Rivière du Nord, gen 4 moun pou vil Ench, gen 5 moun pou Petit Goâve e answit genyen 38 moun pou Sen Mak. Se moun sa yo ki resevwa gras prezidansyèl oudimwens gras prezidan repiblik lan Jovenel Moïse. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo, medam mesye, nan vil Sen Mak gen plizyè jèn gason ak jèn fanm ki fè pati asosyasyon sa yo tankou Asire, Tanbou Pale, e Asosyasyon Inivèsitè ak Inivèsitèz Revolisyonè ak Mouvman pou Liberasyon Mas yo Morelim, ebyen yo te patisipe nan yon mouvman bat tenèb ki reyalize devan lokal Unibank lan ki nan ri Supri Laurent nan vil Sen Mak, jounen lendi 22 jen 2020 an, nan lide pou kapab pwoteste kont responsab transfè k ap remèt yo an goud lajan fanmi yo voye ba yo sot nan peyi etranje. Ebyen sitwayen sa yo ki te plante pikèt yo devan lokal Unibank lan te gen nan men yo asyèt ak kiyè, kote yo t ap mande Leta ak manm nan sektè a sispann toupizi malere ak malerèz yo. Ebyen gen Richardson Fils-Aimé ki se youn nan patisipan yo. Se pa yon mouvman ki kòmanse jodi a, se yon mouvman ki kòmanse byen lontan deja pou nou dechouke sistèm sa a e n ap di, e nan dènye moman yo la nou wè gen yon kolonn bagay, yon kolonn presyon k ap fèt sou goud lan e w ap wè a chak fwa yon moun gen yon dola nan men l nan moman an, li pa kab fè anyen avè l e kontinye gen yon seri de presyon k ap fèt pou kab tchwe pitit popilasyon an, pou kab tchwe nou. Se poutèt sa n ap mande avèk Unibank pou l lage goud la, li pa ka respire. N ap mande avèk Sogebank, n ap mande avèk BUH, n ap mande avèk Jovenel pou yo lage goud la paske goud la pa ka respire epi nou menm nan popilasyon an, nou pa ka respire ankò paske gode diri vann 75 goud, bwat lèt vann 50 goud avan 7 fevriye. Se poutèt sa nou pran lari an, nou kòmanse depi jodi an, n ap bat tenèb, n ap bat tenèb. Nou swete tout moun nan tout kwen peyi an ki santi yo pa ka respire pou yo pran lari avèk presyon yo, pou yo mande avèk Unibank pou l ka lage goud la. N ap mete fen jiskaske goud la ka respire, jiskaske nou menm nou ka respire. Max FM. Nan menm dosye sila gen Siméus Ramy ki se yon lòt patisipan e k ap eksplike fristrasyon l pa rapò ak lavi chè a ki genyen nan peyi an. Men li estime seri mobilizasyon dwe kontinye pou kapab fòse prezidan Jovenel Moïse remèt pouvwa a, toujou nan mikwo kolaboratè nou Médée Junior. Jodi a, nou nan lari a e nou motive jodi a nèg yo ba nou goud pandan se tan paran nou ki nan dyaspora e dola yo voye pou nou. Ebyen yon goud w ap bezwen se 30, yon dola w ap bezwen 120 goud. Nòmalman se rezon sa a nou nan lari a paske tout sa n ap achte n ap achte l an dola ebyen n ap motive jiskaske nou menm nou pran lari a. Unibank li menm depi a lagan li pran 600 goud nan kòb manman nou, papa nou voye, se nan rezon sa nou menm di, nou pa kapab avèk sistèm sa, sistèm peze souse sa, nou di adye avèk sistèm sa, nou rete nan lari a jiskobou pou ke chanjman n ap mande a, sistèm n ap mande a, pou ke nou jwenn li. Nou la pou kilè? Nou la jiskobou. Jodi a, se kòmansman an, ebyen, pwochènman, se fen an, paske nou menm fò nou chavire sistèm sa a, sistèm peze souse a. Max FM. N ap toujou rete avèk enfòmasyon yo nan vil Senmak sou plan ekonomik, kote gen plizyè ti machann nan mache kominal lan ki pa sispann plenyen sitiyasyon ekonomik difisil peyi a twouve l jounen jodi an. Kèk nan yo eksplike sitiyasyon sa lakoz pri pwodui premye nesesite yo kontinye ap ogmante chak jou pi plis. Mwen menm, etanke yon jèn, m santi lavi m fini pa rapò avèk lajan ameriken sa k ap vale tèren sou goud lan. Sè ke m kapab di m pa gen gouvènman. La monchè, m prefere pran rak bwa pou mwen, ou konprann, olye ke m viv Ayiti. Pandansetan, nou gen yon prezidan, tout lasent jounen l ap pale, o wi, moun yo ap fin degringole, kite peyi an pou yo pati, ou konprann. Men kisa l fè pou nou, kisa l regle pou nou? Mwen, m santi m vrèman dekouraje, m santi m vrèman dezole avèk lavi a. Etanke mwen menm, m gen 3 pitit, mesye, di m non, kisa pou m fè? Si se pa t bwat motosiklèt la ki t ap ede m, deja, m t ap gentan pi gwo vòlè pase nèg yo k ap fè anpil ak malonèt la, w konprann. Alò mwen di, mesye, remanye bagay yo pou yo wè kòman, kisa yo kapab fè pou yo retire peyi a nan eta l ye. Bagay yo chè nèt, m pa ka achte anyen. Sa k pase? Bagay yo twò chè. Lè w pale de chè konsa, nou wè ou gen lèt, ou vann tout bagay la. Lèt la, konbyen w te konn achte l avan? Ah, m te konn achte l 300 dola, kounye a m wè li prèske vann 400 dola, bagay yo chè anpil. E galon lwil sa yo? Ah, 240, 270, demi galon 80, tèlman bagay yo chè ou pa ka achte. M wè w gen sik la, ou gen farin, tout bagay sa yo wi. Farin, mamit farin 34. Sik 48, tout bagay yo chè nèt. Ah dola twò chè ou pa ka achte anyen menm. Pou gon ti kòb ou pa ka fè manje tèlman bagay yo chè. Pou malere nou ye, nou pa santi konnen gon kalte seri de krim k ap fèt, krim sa yo tèlman rèd, nou santi nou pa ka sipòte yo ankò, sa k fè nou pa ka sipòte yo, lajan ameriken an vin moute plis. Sa k fè yo vin moute plis konsa, paske nou pa konn ki kote nan ki mond n ap viv, nan tan sa n ap viv la la, nou sipoze viv nan yon lòt fason. Men chasè dlo kounye a ki te konn vann 15 dola, 17 dola, Kounye a l moute nan 22 dola, prèske 25 dola. Li vann 25 dola menm. Men w ap kontwole pou wè lè yo pete yo pa bay moun yo, kounye a sa vle di chasè dlo a vin nan konbyen kòb? 22 dola. Li pa bon pou nou nou menm. Konbyen w fè sou li konsa? Nou fè 8 dola, oswa 7 dola tou jan sa bagay yo ye a, yo vin pa bon pou nou. Etan pou yon malere nou ye. Konbyen kòb ou te konn fè sou li avan? Nou te konn fè 15 dola sou li, kounye a nou vin fè 7 dola, 8 dola tou. A li nou pa fè anyen sou yo la. Konbyen w vann diri sa yo la? Li te konn vann 10 dola diri a vann kounye a. Konbyen li te konn vann avan? 5 dola li te ye. Sak la nou te konn achte l 200 dola, kounye a nou achte yon ti sak 460. E farin nan menm? 320 dola ti sak farin nan nou te konn achte 120 dola. Kounye a kay ou plen timoun grangou, si w vin nan mache avèk 1000 goud nan men w, ou pa ka achte yon mamit diri, ou pa ka achte yon ti gode pwa, ou pa ka achte yon ti grenn magi. E tranble n ap tranble anba grangou. Mwen m p ap pale ankò paske m pale twòp, pale pa m pa nan anyen. M pa ka pale ankò, e feblès k ap bat nou. Sa vle di se ameriken an k ap moute konsa? Ameriken an k ap manje nou konsa. Kounye a nou menm nou pa gen ameriken, e nou menm k ap peye 50 sa, paske sa fè moun ki gen ameriken, li chanje ameriken chè, l achte chè. Sa pa di nan, bon e nou menm ki pa gen ameriken nou menm, konsa n ap viv la nou menm? Nan yon konferans li bay ayè dimanch 21 jen 2020 an, ekip politik ansyen depite Samuel D'Haiti eksprime enkyetid yo genyen fas ak ogmantasyon ensekirite ki genyen nan Vale Lartibonit, kote bandi avèk zam ap fè lapli e lebotan dènye tan sa anba je otorite polis ak jistis yo. Woodson Lorja ki se youn nan responsab kominikasyon èks palmantè premyè sikonskripsyon Senmak lan mande ki wòl CSPN lan ap jwe nan peyi an. Responsab kominikasyon ansyen palmantè a di fenomèn ensekirite sa gen gwo enpak sou plantasyon peyizan Vale Lartibonit. Repòtaj Nixon Deneus. Nan yon konferans yo bay nan site Nisaj Sajè a, dimanch 21 jen 2020 an, ekip ansyen depite Senmak la Samuel D'Haiti eksprime preokipasyon yo fas a zak ensekirite ki gen nan vale Latibonit, patikilyèman nan premyè seksyon kominal Tive Latibonit, antre 2 gwoup bandi k ap fè lapli e lebotan anba zye pasif otorite polisyè ak jidisyè yo depi anviwon 2 lane. Rodson Lorja, youn nan responsab kominikasyon èks palmantè premyè sikonskripsyon Senmak la, di 2 gwoup bandi avèk zam sa yo pran an otaj peyizan Vale. vale Latibonit yo lakoz yo pa kapab travay jaden yo. Li poze tèt li kesyon ki wòl Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la ap jwe nan peyi a lè l konstate pa gen okenn dispozisyon ki adopte pou frennen van ensekirite sa ki pa sispann soufle nan rejyon an. Sa fè bon bout tan depi ke pwoblèm ensekirite a l ap vale tèren nan depatman Latibonit, spesyalman nan rejyon Ba Latibonit la ki veritableman konsène nou tout Ayisyen. Nou menm nou vini pou n mande Leta ayisyen kisa l ap fè avèk peyizan plantè vale Latibonit yo ki lage jounen jodi a ozabwa, ki lage jounen jodi a pou kont yo nan fason 2 gwoup kenbe an otaj plizyè komin, plizyè zòn, plizyè lokalite kote ke peyizan yo, yo pa kapab vakye libreman pou y al fè agrikilti ki se prensipal resous yo. Ki wòl CSPN sa menm, ki konpoze de yon premye minis, ki gen minis jistis la ladan l, ki gen minis enteryè a ladan l? Jiskaprezan kote n ap pale a nou poko janm tande gon desizyon ki pran kote ke pou yo vin mete lapè ant 2 gwoup sa yo nan ti rivyè Latibonit ki gen ladan l Savyen, on lokalite, e answit ki gen Jan Deni, on lokalite ki se youn nan seksyon ti rivyè Latibonit. Responsab kominikasyon ansyen palmantè 50èm lejislati sikonskripsyon Senmak la mande administrasyon Moïse Jouthe la pou l aji prese prese fas a fenomèn ensekirite sa ki kòmanse debouche sou yon egzòd riral san konte efè negatif sou pwodiksyon agrikòl la. E sa k fè ekip depite Samuel D'Haiti sone, sone nan zòrèy gouvèneman an pou yo pran mezi kil fo, paske peyizan Latibonit yo pa ka rete konsa. Paske jodi a la a, lè gen yon pwoblèm ensekirite konsa ki nan zòn nan, sè si e sèten li pral fè efè menm sou lagrikilti, paske tout moun yo aktyèlman yo deloje kite zòn nan, yo vin ranfloure Senmak. Ò, Senmak, li pa t konstwi pou l akeyi tout pil moun sa yo. Sa fè w ap wè nan vil la vin gen yon egzòd riral ke tout moun pa ka sipòte, fatra tribò pa bò, vin gen yon pwoblèm ensekirite, sa fè ou vin pa gen kontwòl anyen k ap pase nan vil la. Kontakte sou fenomèn ensekirite ki gen nan rejyon an, vis delege awondisman Machan Desalin nan, Wadner Joseph, di l deja pale pèsonèlman avèk premye minis Joseph Jouthe sou dosye sa a, anplis rapò li soumèt a siperyè yerachik li, reprezantan pouvwa egzekitif la di l pa yon bra ame, li fè konnen sistèm politik ki egziste jounen jodi a pa pèmèt li rankontre avèk okenn gwoup bandi avèk zam ilegal yo pou evite yon amalgam politik. Antretan, ensekirite sa deja lakoz anpil pèt materyèl ak an vi imèn e selon kèk konfrè nan zòn nan, gen anviwon 15 moun pou pi piti ki mouri nan jou ki sot pase yo nan lokalite Kanpèch aprè lanmò pantalon chire an siy de reprezay. Nixon Deneus pou Radio Max FM. Mèsi Nixon Deneus. N ap kontinye avèk enfòmasyon nan kad mobilizasyon yo deklennche pou fòse ministè ledikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl MENFP asime responsablite yo. Anseyan Ba Latibonit yo òganize yon sitin devan biwo distri eskolè Senmak lan wikenn pase a. Ebyen, anseyan sektè piblik yo ki te jwenn sipò plizyè direktè lekòl prive mande responsab yo o nivo de ministè a respekte pwomès yo te fè an favè pwofesè yo, tankou lèt nominasyon, pèman ayere de salè, kat asirans sante, pou n site sa yo sèlman. Nan sans sa a, gen pwofesè Walker Télémaque ki se youn nan inisyatè sitin sa a, ebyen l fè konnen y ap kontinye avèk seri mobilizasyon jiskaske Leta pran responsablite l. Yon lòt kote, l swete lòt anseyan nan peyi yo swiv menm egzanp lan. Dosye kovid 19, kantite moun ki teste pozitif yo kontinye ap ogmante selon chif MSPP pibliye. Ministè Sante Piblik ap enfòme popilasyon an gen 134 nouvo ka de kovid 19 ki konfime nan dat 20 jen 2020 an nan peyi Dayiti, sa ki bay yon total 5211 ka konfime ak 88 moun ki mouri epi gen 24 moun ki rive geri. Pou depatman Latibonit, komin ki plis enfekte anba kovid 19 lan, se Senmak ki depase 102 ka ki teste pozitif, Gonayiv avèk 67, Vèrèt avèk 39, Lestè gen 9, Machan Desalin gen 8, Petite Rivière de l'Artibonite gen 5, Sen Michèl de Latalay gen 4, Ènri gen 3, Ans Wouj gen 2, Grand Salin, Dèdin gen 2 egalman, Manmlat ak Gwo Mòn yo chak la gen yon ka de kowonaviris. Ministè Sante Piblik kontinye ap mande popilasyon an pou respekte tout prensip lijyèn ak sekirite leta deja bay pou kapab anpeche maladi a gaye plis toujou nan peyi an. Genyen Prezidan Repiblik lan, Son Ekselans Jovenel Moïse, nan kad yon vizit li efektye nan ayewopò Toussaint Louverture nan Pòtoprens, ayè dimanch 21 jen 2020 an, li anonse ayewopò a ap gen pou l louvri pòt li 30 jen k ap vini la a, kote aktivite transpò ayeryen yo ap gen pou kapab reprann nòmalman. Nan yon konferans yo bay nan vil Gonayiv, lendi 22 jen 2020 an, Asosyasyon Evanjelis Ayisyen, AEH, mande prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, pou l rantre dekrè ki bay fanm oubyen gason dwa posiblite pou yo kapab chanje sèks yo. Gen prezidan AIH lan, pastè Marcelin Foris, ki deklare dekrè sa ap rale plis malediksyon sou peyi an e l kwè lokatè Palè Nasyonal la manke Bondye dega lè l pran yon tèl dekrè. Li mande tout kretyen nan peyi an leve kanpe pou bare lawout ak desizyon degrenn goch sa. Jean Robert Vallière depi vil Gonayiv te prepare yon repòtaj. Kèk jou aprè desizyon prezidan repiblik la Jovenel Moïse pran pou fè sòti yon dekrè ki bay posiblite pou fanm oubyen gason chanje sèks yo andedan peyi a, Asosyasyon Evanjelis Ayisyen, AEH, ak plizyè lòt òganizasyon evanjelik nan vil Gonayiv sòti nan silans yo pou kritike prezidan Jovenel Moïse yo di ki sòti pou kondwi peyi Dayiti nan plis kòripsyon ak imoralite. Nan yon konferans tèt kole yo bay jounen lendi 22 jen 2020 an, prezidan AEH la, pastè Marcelin Foris, deklare desizyon sa a kapab lakòz plis malediksyon tonbe sou peyi a, jan sa te rive nan vil Sodòm ak Gomò. Pi lwen, prezidan AEH la leve vwa l pou mande popilasyon ayisyèn nan, patikilyèman kretyen yo, leve kanpe pou kontrekare vye dekrè sa a ki selon li ap rale plis malediksyon andedan peyi Dayiti. Pastè Marcelin Foris. Ki akò prezidan sot pran la a kote li legalize 104.5 Max FM. Montre kòrèkteman pou ki moun l ap travay, li pa alavantaj sosyete a, li vini pou l kowonpi jenès nou an, avèk l ap fòse yo, paske l soti dekrè l, l ap di pou gason al deklare di se fi yo ye, pou fi ki santi se gason l ye, pou y al di gason l ye, sa se kòripsyon. Alò nou, legliz, nou pa p bwè sa nan men prezidan an. Nou pa p bwè sa nan men prezidan an e nou p ap asèpte l. Prezidan Jovenel pa prezidan majorite peyi ankò, paske legliz la, se li ki majorite peyi a. Prezidan Jovenel li manke legliz dega, li manke Bondye dega. E se poutèt sa, n ap mande prezidan Jovenel pou l detounen l sou dekrè sa a, nan yon dèle san dèle, pou l antre dekrè a, paske nou pa aksepte l. E n ap mande tou, si prezidan Jovenel pa antre dekrè a, n ap mande popilasyon an pou louvri je l, paske pral gen eleksyon. 104.5 Max FM. Pa nan politik la, se yon fo rimè. Mwen menm ke nan AEH, nou pran responsablite pou nou chèche dèzòm kapab. Jan l di nan liv Egzòd, Jozye te di nan liv Egzòd, chapit 18, vèsè 21, li di, Je te dis à Moïse, choisis des hommes capables ki pou ede w jere nasyon an. Fòk nou di, lidè evanjelik yo nan vil Gonayiv fè konnen si prezidan Jovenel Moïse pa prese rantre dekrè sa a nan jou k ap vini yo, sektè evanjelik la ap pare pou foule beton an pou fè tande vwa yo. Depi vil Gonayiv, Jean Robert Vallière.